gade non Merizier la, tout bagay, chanpyon, plake. E sa, nenpòt jan w fè l. Konpayi a. Mwen se yon direktè ladan l. Sa se plak direktè m. E sa pa revyen tout moun. Li pa ta ka revyen tout moun. Tout moun ki nan biznis, tout moun ki nan konpayi ki nan biznis, ou pa ta ka jwenn sa menm. Kòman pou jwenn li a? Men li pa ta fè sans. Fòk ou se yon chanpyon. Fòk ou kalifye pou sa. Fòk ou travay pou li. Enben se biznis sa ki pral mete m deyò ki fè m pa janm tounen travay ankò. Pandan se tan pwèt mwen t ap fè m mal, m te vin chita lakay mwen. Enben lè zanmi an te ban m biznis lan, enben m pa t inyore misye, m te pran, m te di ban m eseye. Ou ka pèdi kòb ou chak jou, men pa janm bouke eseye. Paske depi w tonbe, ou ret atè a, w ap ret atè nèt. Se tonbe leve l ye, lavi se konsa. Enben se sa k fè m te eseye biznis sa a wi. M te di bon si m envesti, si m echwe, m echwe. Paske se yon chans m ap pran, Bondye wè, se pa yon kòb m lage nan dwòg, ni se pa nan bouzen m al bay li, se yon esèy m ap fè. Epi, men li. Jodi a la, m gen plak mwen epi m kalifye pou machin Cadillac dènye modèl. M pran lajan m pito. M pa pran Cadillac la. Moun ki mete m nan biznis lan, ale la kounya, si m rele l nan live la la kounya la, m ap fè l montre w Cadillac pa l la. Li pran Cadillac li a. Mwen menm m pa pran pa m nan. Ki rezon k fè w pa t pran Cadillac la, Merizier? Bon, sa k fè m pa pran Cadillac la? M te toujou ap panse a menm bagay sa yo ki ap bat, ki ap frape jodi a la. M te toujou ap panse avèk Donald Trump ki gen pou l prezidan, kòman sa pral ye? Èske w konprann sa m di w la? Paske mwen menm m se yon nèg pye m pa atè. M pa gen bagay nan pye m, se pye atè m ye. Ou konprann? Tout 10 dwèt pye m atè, sa vle di m pa gen ankenn bagay nan pye m. M pa pral nan pran Kadilak la, m al nan mare pye m. Epi blan ban m opsyon, li di m, èske m ap pran Kadilak la oubyen m ap pran kòb mwen? M di blan ban m lajan m. M pa konn sa w t ap fè ou menm si w te nan plas mwen. Men mwen menm m pran kòb mwen. Zanmi m nan ki mete m nan biznis lan, ki se direktè Samuel, si m rele misye kounya la m ap fè l montre w Kadilak pa l la. Si m ta rele misye kounya m panse misye ka anba pòs la la. Kounya! Sa se plak mwen. De jenerasyon an jenerasyon, pitit an pitit, m ap kite sa pou pitit mwen. Y ap konnen papa m te nan konpayi sa, papa m te pran plak. E pa yon jwèt non sa ye. E pa tout moun non ki gen sa. Ou ka wè l, ou ka wè, w ap gade l ou panse se yon jwèt li ye, li pa yon blag non se. Si l te yon blag, tout moun ki nan konpayi a t ap gen youn konsa. Ok? Sa vle di moun ki chita devan w nan, non sèlman m se yon chanpyon nan Show Deep Connecté, m pa yon chanpyon kòmsi yo toujou fè kado. Jan w wè nan Show Deep Connecté, yo pa t fè m kado chanpyon an. Se pèp ki te vote m nan. Enben se konsa lè m rive yon kote m al travay, m pa pran yon plak kankou pou plezi. Yo pa bay sa pou plezi. Blan pa konn fè moun kado, m tou di w sa klè. Blan se kalifye pou kalifye pou l bon bagay. Klè! Sa vle di moun ki chita devan w nan, se yon chanpyon. Chanpyon tout bon. Epi yon direktè tou, fò w rele m direktè. Si w bliye rele m chanpyon, w ka rele m direktè Merizier. Biznis sa m pral ba ou l wi. Si w vle antre ladann m ap ba ou l. Pa gen pwoblèm. W ap fè kòb pou w fè yon biznis. Men lè w fè kòb nan biznis sa, toujou panse a demen. Pa jete kòb yo, fè biznis. Kisa m fè mwen menm? Kòb m fè nan biznis la, m envesti l nan lòt pafen, m envesti l nan lòt biznis, m envesti l lòt kote, m envesti l lòt kote. Se chans sa m t al pran nan LSSC a. Menm kòb biznis la, m envesti yon ti bagay ladann tou nan LSSC. Devèn pou mwen. LSSC ale, men pa gen pwoblèm. Epa m toujou ap fonksyone. Konsa tou, m toujou envesti nan lòt biznis toujou. Paske lavi a e konsa. Ou pa ka gon sèl antre Etazini, fò gen plizyè antre. Pou yon so pa vle di ou tonbe ou pap leve. Se pou sa gen anpil moun jodi a k reyisi. Yo pa t ap janm reyisi nan vi yo paske yo tonbe plizyè fwa nan vi yo. Bon bagay m ap ba w la. Gen moun jodi a ou wè k reyisi la, k gen bèl kay. Yo tonbe plizyè fwa. Anvan w tande yo resi vin gen bèl kay sa a, bèl machin, bèl fanmi, bèl vwayaj, y ap vwayaje tout. Yo tonbe wi. E pou yon sèl fwa tou, yo tonbe, yo tonbe, yo tonbe, yo reeseye ankò. Sa vle di, kou w te pran oubyen si w te pran kou deja pa vle di ou pa eseye. Mwen menm, nan biznis sa a, m benefisye yon pakèt bagay. M chita lakay mwen, sa se premye. M ka jwi tan m, m gen freedom mwen, m gen biznis mwen lakay mwen. Se menm biznis sa ki ban m, li set up may mwen tou, li fè m konprann sa k biznis. Ban m montre w kisa m benefisye ankò, m pral montre w. M poko fini non. Apre plak la yo ban mwen, apre machin Cadillac la m kalifye pou li. Dyaman. Misye ri. Misye genlè konn. Jiska mentnan, Lè m di misye dyaman, kè l sote, l wè dwa panse e blag wi. Ban m fè w, ban m moutre w. Si se dyaman w ap wè, si l pa dyaman tou fè m konnen. Ah. M bezwen kèk moun pou ki di m Merizier e dyaman l ye, ban m yon ti dwèt konsa. Konpayi a wi. Si se dyaman fè m konnen, si l pa dyaman tou fè m konnen. Paske nou konnen. Dyaman. Sa se konpayi a toujou wi. Konpayi mwen di w m te eseye a wi. Yon konpayi m eseye wi. M al try. Epi m gen plak mwen pou yo onore m antanke yon gran direktè. Epi lakay mwen pandan m chita men sa n ap resevwa de konpayi a. Dyaman. Li dyaman oubyen li pa dyaman? Ou konnen chanpyon pa konn bay manti. Men ban m met choke pòt mwen fèmen lè w ap montre dyaman konsa w chita anndan yon kay epi pòt ou pa fèmen talè. Wè. Tande kaka. Tande tenten. Pòt la te ret ouvè vre. Gade nan kisa m pran mesye. Gade nan kisa m manke met tèt mwen mesye nan yon peyi men. Pandan m ap di w sa, mesye oo. Pandan m ap di w sa pòt la te ouvè vre papa. Se oo. W ap montre dyaman nan yon peyi pòt ou ouvè men. Yo ou crazy. Kòmsi w ap montre dyaman nan yon peyi epi pòt ou ouvè. Konpayi a wi. Konpayi m ap pale w la. Menm konpayi ki ban m plak sa, se menm li menm ki ban m bag dyaman sa. Epi se menm konpayi sa tou ki nou kalifye ladann pou machin Kadilak la. Moun ki mete m nan biznis sa, m ap bat yon bravo pou misye, m ap di l mèsi. Men si m ap bat yon bravo dezyèmman, m ap bat bravo pou tèt mwen. Paske m te gen volonte. Men misye, m ap bat yon bravo pou li paske misye, se li ki te pwoche m, ki te ban m biznis la, misye pale m de li. Sa fè m bat bravo pou tèt mwen paske misye te gen dwa pale m de biznis la, m pa t menm pran sa, m pa t menm okipe l menm. M bat yon bravo pou tèt mwen paske m te konprann misye epi m te antre. Samyèl, ya, direktè Samyèl. Misye rele Samyèl, madanm misye rele Milèn. Men direktè a, direktris la, Se Milène, madanm misye. Misye direktè tou paske se 2 moun ki marye. Men kòman biznis lan gade w wi. Sa vle di mwen antre nan biznis lan la mwen menm, m se direktè. Otomatikman m te gon madanm nan vi m. Nou te marye. Non sèlman madanm mwen t ap gen plak tou. Madanm mwen t ap tou direktris tou otomatik. Èske w konprann? Otomatik. Èske w konprann?